Bonswa, bonswa mes amours. Kòman nou ye? Kalouti nan kay la. Mwen tounen back ak yon nou videyo pou nou guys. So, nan videyo jodi an, de kisa Kalouti vin pale guys? Kalouti toujou la pou vin ankouraje nou, pou vin regarder vers l'avant, jamais en arrière, paske sa k dèyè a l pase deja, se sa k devan lan k ap vini, so se pou focus. Rezon ki fè m fè videyo sa guys, se pou m fè ti pale un peu, kòm dabitid nou toujou fè ti diskite, nou toujou fè ti pale, epi lè nou kite mesaj yo pou mwen tou, sa fè m plezi anpil, sa fè m kontan, paske m santi vrèman nou kominike, nou rantre an kominikasyon, kominikasyon an fèt. Okrik! So, jis avan m kontinye, m ap mande nou silvouplè pou nou like, pou nou abòne, epi pou nou kòmante. Si nou kapab, nou ka share. So, li pa yon egzijans. Ok guys, so jodi a de kisa m vin pale? Mwen vin di w nan lavi, pa janm dekouraje. Granmoun lontan gen yon pwovèb ki di w, toutan tèt ou pa koupe, ou sipoze espere met chapo. Kisa sa vle di? Sa vle di toutan ou poko mouri, toujou gen espwa ou ka nenpòt moun nan vi a. Ou ka nenpòt sa w vle a. Ou gen dwa pa te yon entèlektyèl pou te devni yon gran òm dafè, pou te devni yon gran direktè, ou ka direktè pwòp biznis pa w, menm si w te sòt. Menm si w te sòt, ou ka direktè biznis pa w. Nan lavi, pa dekouraje. Fikse tèt ou dwat devan. Sa k deja dèyè l pase deja. Pa vire tèt ou gad dèyè pou w ap gade bagay ki pase. Pou w ap gade moun k ap pale w mal. Pou w ap gade moun k ap di w pa anyen. Pou w ap gade moun k ap di w ap reyisi. Pou w ap gade moun k ap di w ap kouri alechèk. Ou gen yon sèl objektif, gade devan paske se sa k devan an k pral vini. Se sa k devan an ki pral ouvri pòt siksè w. Se sa k devan an ki pral fè w devni moun demen. Dèyè gentan pase deja, nou pa ladan l ankò. So se konsa. Anpil fwa n ap viv, nou dekouraje. Nou santi nou atriste, nou santi nou gen pwoblèm pa le fè ke swa lavi a pa konsa oubyen lavi a pa t konsa pou ou, sa domine w. Pa domine. Paske lavi a fèt konsa avèk tout difikilte yo, avèk tout pwoblèm yo, se ou menm ki konn kijan pou w ranje kò w ladan l. Ok? Paske mwen menm, nou chak k ap viv nou gen yon istwa. Nou chak ki sou tè a, nou genyen yon istwa. Istwa lavi nou, pa yon bagay ki fasil, yon bagay ki mens konsa. Andeyò de yon timoun ki leve, ki grandi, ki jwenn manman l k ap travay pou ede l, pou ba l manje, pou ba l bwè, pou okipe l, peye lekòl, fè tout bagay pou li. Li p ap fasil pou yon moun, tankou moun sa k ap fè bagay sa pou timoun sa. Timoun sa leve, li jwenn paran l ap fè sa pou li, men li pa konnen ki mizè paran l te pase. Ok? Li pa konnen ki mizè paran te pase, ki kote paran te sòti. Jounen jodi a ki fè l kapab jwenn yon byen san swe. Li kapab jwenn paran, paran ap ba l manje, ap ba l bwè, ap peye lekòl fasil, bagay yo fasil. Li pa konnen paran, kote paran te sòti, ki mizè l te pase. Nan lavi nou chak ki la gon istwa, nou chak k ap viv, nou gen yon move lavi kanmenm ki te kale nou. Pa vin di w te fèt pou w genyen, pa gen moun ki fèt pou byen, pa gen moun ki fèt pou byen, dayè nou tout nou se pitit esklav. Gran paran nou se nan chenn yo te ye. Sa k genyen, gran paran nou yo nan chenn yo te ye, yo t ap goumen pou esklavaj pou yo te ka jwenn liberasyon yo. Sa vle di, nou youn pa t fèt pou genyen, nou tout te nan soufrans, nou tout te nan menm kalamite a. Sèl bagay, paran sa ka redi plis pou sa ke sa. Paske nou konnen mond lan divize an konbyen klas? Gen klas mwayèn, gen klas boujwaz. Nou pa ka inyore sa. Ok, nou pa ka inyore sa. Men ou menm, ou gen pou devwa, pou gen objektif, pou plase tèt ou nan milye ou santi k ap pi bon pou ou a, pou wè si w a avanse. Ok, pou wè si w a avanse. Objektif ou se sa l dwe ye. Avanse. Depi w ap betize nan lavi, ou p ap reyisi. Depi w ap betize, ou pran lavi a pou yon bagay ki tou senp konsa a la lejè, reyisit ou lwen. Ou sipoze bay lavi a enpòtans pou toujou ap goumen ak lespri w, kijan w pral fè, kisa w pral fè, kijan w pral mete estrateji w deyò. Depi ke w pa fè l nan pati negatif. Ok? So guys, nou konnen. Nou p ap rete, m ap toujou ankouraje nou pou nou achte lwil mwen yo, achte pwodui m yo. E ke tankou m te di nou trè byento, tout bagay ap ok. Epi pa bliye abòne ak chanèl mwen yo. Paske mwen gen 2 chanèl, mwen gen 3 chanèl. Mwen gen Cuisine Carl, mwen gen Carline Cuisinart, epi mwen gen. Kalouti, ki se chanèl sa, epi mwen genyen tou Kalou Secret Shop. So please guys, banm love la, banm love la, epi mwen menm, m ap ba w love la back, m ap ba w li back. Paske mwen menm mwen se yon moun ki ta renmen tout moun fè avan, tout moun pwogrese, tout moun sòti nan twou ke nou ye a. Mwen ta renmen, mwen ta renmen sa anpil pou tout Ayisyen. Paske nou soufri twòp, nou pase mizè twòp. Tray la di pou nou twòp, li lè li tan kounye a, se mond evolisyon ki rive, li lè pou nou evolye, pou nou avanse d'une façon ou d'une autre, pou nou avanse. Se sa m ta di nou, pa twò ke m pwale, pòte nou byen a la pwochèn. Se te Kalouti. Bye bye.